Ayayay, m sone Lady a m wè non pou m wè si m jwenn li paske li toujou ban m nimewo a, m pa konn m ap sone li. Go. Se vrè m di w la pitit. M ba yon sitwayen m jwenn nan wout la pitit, m ba l nimewo telefòn ou. M konnen m pa gen telefòn, kounye a li gen pou l rele w. Epi si l rele w, w a pase m telefòn nan pou nou ka pale ansanm avè l. M pa gen pwoblèm non pitit. Men fò pran tèt ou, mesye yo magouyè deyò a. Wi, ou konnen m ap jere sa, m ka jere sa. Mesye yo magouyè deyò anpil, fò pran tèt ou. Yo mèt gen madanm, y ap di yo pa gen madanm. Yo mèt marye, y ap di yo pa marye. Fò pran tèt ou madanm. Non monchè, m ap gouye anba yo tou cheri. Fò pran tèt ou. Paske mesye yo wè la, yo rizyèz anpil. Non, se pa manti. Pa anba pye yo pi mal pase yon fanm wi. E pa tout fanm non. Ou konn tande yo di w fanm gen gouyad, gason gen gouyad pase fanm. E pa manti. Pran kò w tande. Monchè, ou konnen m fenk rankontre l, m pa konn ki jan de moun li ye, men m ap pran chans mwen avè l toujou, ou pa konprann? Ebyen, m pa ka di w pa pran chans ou, pran chans ou. Men yon sèl bagay, mande misye, pale avè l, ba l tout verite li menm. Ou kwè e pa li? Hello? Hello, bonswa. Mwen byen, ou menm? Se ki? Ah, ok, nou pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen rakwoche non, m pral pase w li. Ok, dakò. Yon moun k ap mande pou ou. Alo? Mwen byen cheri m nan e ou menm sa k regle m mwen m panse w pa tap rele m wi. Men pa fòt mwen ou konnen m di w sa pitit telefòn nan e pou yon zanmi m pitit bon m oblije e pandan m vin lakay li a m ta pral fè yon sòti m pase e konsa ou genlè w tou sone m nan la. Nou la, nou la, nou la, ou konnen fò nou pale, bon ou konnen m pa gen telefòn, m oblije pou lage kòd long. Bon, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, n ap fè sa. Talè n ap deplase, n ap deplase talè, ok, m ap vin rankontre avè w. Alo, m anfòm, m anfòm. Gade, bon, m pa konnen, ou menm ki ka ban m yon ti randevou paske se ou. Bon, ok. Pou byen konnen, m panse ou ka konnen kote sa. Bon, kot moto konn chore a, m panse l ap pi bon pou ou. E n ap rankontre la. Sa w panse de sa? Bò moto konn cho a. Ah, m gentan fin abiye, met rad sou, se sòti m ta pral sòti la, m di bon m pran chans m rele w, epi vrèman ou dakò kounye a m ap kite wout la m t ap fè a, m ap tou ale, ou konprann? Paske m byen anvi rankontre w. Tèt chaje, tèt chaje. Bon moto konn cho yo. Anbyen ok. M ap kite randevou pa m nan pou nou ka kwaze, pa gen pwoblèm. Mèsi pitit. E sa fè lè w gen zanmi e konsa pitit. Bon, si m pa t gen w la, m te antrave, kijan m t ap fè baz? Sanble mesye a jan l pale a li ka fè pou ou wi, li ka yon bon moun wi. Pran chans ou pou wè. Menm si e visye yo ye se vre, pran chans ou. M ap oblije. Pitit, men fò pale l kòman pou l viv a timoun nan, pou gon timoun pou l viv avè l e li k ap pase kòm papa timoun nan. Paske. Sèlman m pa vle pou bagay Erika. Wi bagay, sèlman yon sèl bagay. Chonje sa k te rive Erika, pou l pa rive w, bay Erika a. Paske sa ban m lapèn anpil bay Erika. Monchè ou pa bezwen pale pou bagay Erika cheri. Ou pa bezwen pale pou bagay Erika. Nèg la fin ba l gwòs, li lage la 2 timoun, plis sa nan vant li a fè 3. Ou pa bezwen pale cheri. Erika se Erika, Filomi se Filomi cheri. Konn kijan pou e m konnen ou gen talan anba pye w. Pokipe w. N ap jere sa bebe. N ap jere sa. Wi, n ap jere sa. Sa w konnen m pral fè la, m pral oblije ale pou m al prepare m kounye a fò m al jwenn li. Fò m al jwenn li. Ebyen ale cheri koukout. M ap vin ba w zen. N ap pale. Fò pa vin kote m wi. Fò m vini, fò m vini, fò m vini, fò m vini. Fò m vin ba w zen an. Manman, mwen wi, dat maten m pa manje. M pa gen kòb cheri. A pa Francisca te la? Enben m grangou wi, sa pou m fè? M pa gen kòb cheri. Depi maten m sòti m pa jwenn anyen, m pa gen kòb. Manman w pa gen kòb non cheri. Fò w konprann sa m pale ansanm avè w, manman w pa gen kòb. Si m te gen, m t ap fè yon bagay kanmenm pou m ba nou manje. M pa gen cheri, m pa gen. Wouyy! Sami! Ay! Kiyès sa? Kòman kiyès? Ou pa konn ou dwe moun? Ou pa konn ou dwe moun? Kiyès sa mezanmi? Granm maten sa, kiyès sa? Kòman kiyès sa? Kòb kay la m vin chache wi, kòb kay la m vin chache. Bonswa frè Degram. M pa nan bonswa, m pa nan bonswa. M pran twòp tan. M pa byen. Mwen te gentan di w mwen ap vin kote w pè Degram. Ou pa ka vin lakay mwen pè Degram. Mwen te gentan pale ansanm avè w deja. E jodi a w te mete m wi. Jodi a w te mete m. Nou wi pè Degram, m te mete w jodi a men m te di w mwen ap vin lakay ou pè Degram. W ap vin lakay mwen? W ap vin. E kay mwen, kay mwen kay ou dwe m wi. M konn sa pè Degram, men si w sa se 4 an m gen nan kay ou a pè Degram. Si w m pa t konn peye kay la ou pa t ou t ap gentan mete m deyò. Men talè, kot papa timoun sa yo menm? Pè Degram, pi gwo antre nan vi prive m tande, ou son granmoun ke m respekte, si w vin regle bagay kay, regle bagay kay pi gwo antre nan vi prive m tande pè Degram. A vle di menm, a vle di menm, e papa timoun yo pa kite kòb menm? Pè Degram pa antre nan vi prive m, se bagay kay ou vin regle, jere bagay kay ou tande. Non, ou pa ka dwe m kòb mwen depi dantan, depi dantan ou dwe m kòb mwen ou pa vle remèt mwen afè m. Oh! Ey, mwen menm pè Degram m pa nan jwèt non. E Degram m rete m esploze sou ou wi. Pè Degram, pè Degram, ou mèt ale dimanch si Dye ve, mwen ap vin lakay ou. Dimanch si Dye vle. Dimanch si Dye ve, mwen ap vin lakay ou. Dimanch si Dye vle, granm ti bonè w ap vin lakay mwen. Wi, m ap vin lakay ou. Granm ti bonè. Wi, m ap vin lakay ou. M pa joure non. Ok, m ale madanm. Granmoun nan tou santi fò deja, mwen gen 4 an nan yon kay, e kounye a pou al bagay. Bèl sè, gwo nou t ap pase, rete anndan avèk Francesca. M ap vini tande, pa sòti deyò non, m ap vini. Granmoun nan tou santi fò deja, mwen gen 4 an nan yon kay pou l ap vin pale, pou l ap vin ranse, pou l ap vin diskite. Oh Cheri E pa m pa oh oh. Kòman sere cheri? Vin avèk kòb kay la. Cheri. Vin avèk kòb kay la. Kòman sere cheri? Oh cheri oh. Kòman sere cheri? Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Mete w deyò lakay mwen. Mete w deyò, mete w deyò. Kisa w fè a la cheri? Mete w deyò, mete w deyò. Poukisa mete w deyò? Poukisa? Kan pitit mwen pa ka peye. Mwen menm gen menm manje m pa ka manje. Non chit non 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 pa manyen m pa manyen m al chache kòb kay la kòb kay la al dèyè l. Cheri ou pa fè manje cheri. Mete w deyò. Ou pa fè manje. Mete w deyò mete w deyò a kisa m ta fè manje m ta al fè bouzen m okipe w gon timoun nan men se pa gras fanmi m ki lòt bò k ap voye 10 dola ban mwen 20 dola ban mwen m pa timoun m pa ka manje mete w deyò mete w deyò mete w deyò. Cheri ou pa bezwen. Mete w deyò mete w deyò pa manyen m pa manyen m mete w deyò. Wi mete w deyò. Mete m deyò di m. Wi mete w deyò. M pa responsab ou mete w deyò. Ale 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 mete w deyò. Mete w deyò lakay mwen mete w deyò. Mete w deyò lakay mwen papa visye. Mete w deyò. Papa visye. Mete w deyò visye ou pa ka okipe pitit mwen. Mete w deyò pa ka peye kay pou mwen. Mete w deyò visye. Mezanmi. Mesye a, li pa peye kay pou mwen mezanmi nou wè, li pa menm menm li bèl mwen pa gen anyen wè, pa gen anyen yon ti diri blanch mwen bout pou pitit la, maten m bouyi l konsa, li pa fè anyen nan kay la, se pa gras fanmi m yo ki lotbò k ap voye ti monnen pou mwen, lè m kòm pitit mwen pa peye kay pa peye epi li vle pou l vin anndan kay la mezanmi nou sa nou wè, hein, di m non sa nou wè, ede m èske m pa dwe mete vakabon an deyò? Hein on lòt gwòs li bezwen ban mwen ankò? Oh Jezi papa voye moun sou mwen non oh Jezi voye moun sou Yo piti m balo men. Mwen menm. M balo frè. Mwen menm wi. Zanmi m balo. Oh. Sa w gen, sa w gen, w ap pede pale, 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 pale konsa. Sa k pase? Kanpe la, kanpe la. Lari a pa bon pou mwen. W ap pale de fanm, m ap plede mache sou ti fanm k ap voye moute, l ap plede di m pou m ba l kòb. Chak lè m di m pa gen kòb, li di o poukisa m pa met tèt mwen deyò men. Shit, man! Shit! Lè m wè sa imilyasyon, fanm nan imilye m menn. Sa k pase, sa k pase? Se bezwen travay. Oh, oh, shit! Si m ta jwenn li menn, oh! Oh, men, kisa w ka fè? M ka travay, m ka fè tout sòt de travay nèt. Bon, si m jwenn kaka m a ranmase. Shit, man! Se bezwen travay vre wi, man. Oh. Kèt! Ou wè ou bon kontre avèk moun ou bezwen an, frè. Pase mwen se travay m ap bay. Mèsi Letènèl. Oh. Kenbe sa. Pou ka peye kòb kay la. Lwaye kay, kay la bout wi. Oh! Shit! Yo zanmi m, ou di ou bezwen travay. Yo man, respè wi. Si w jwenn sa, sa w ap fè avè l? Oh. Bwèt sa, telefòn nan ou vle? Kèt. Talè, non, fò m pale w men. A monchè. Sa k pase? Ou bezwen travay pa vre? Ou wè travay la se chak 15, chak 30. Ah ok. E kounya w ap pale monchè. Chak 15, chak 30. Zanmi m p ap ka rete. Met nimewo sou sa. Oh, shit. Wè ou tou patnè m men. Fè sa, fè sa vre. Se la. Ay, ou tou patnè m nego. Zanmi m ap rele w. Yeah, m ap rele w anvan. Ou pa gen nimewo. Oh shit. Ah, m ap tann apèl ou. Shit. Mèsi Jezi. Oh. Mèsi. M sanble yon moun fou men m pa konn si m ap ka rele misye men, men m renmen stil misye men. Menm non mesye. Yo zanmi. Yo tchou. Sak pase menn? M poze wi. Wap pede pale, moun fou ye menn. Non e pa pale non menn. Sak pase? Pwoblèm nan kò nèg, pwoblèm. Pwoblèm. Sak pase menn? A ou konnen kay la pa ka peye menn. Koman kay la pa ka peye nou? On ti jèn frè kou w kay pa ka peye epi BMX ou nan pye w. Nan peyi moun yo ou pa ka pa mete fre non, ou pa dwe ret sal. Oh. M oblije met fre. Sak pase menn? A ou konnen nou poze nap. Ou rankontre avèk moun ou bezwen an frè. Ki moun ye la menm? Nap bay travay nou. An. Èske ou prè pou travay? Travay? Wi, m ka travay, m ka fè tout sòt de travay, m bote blòk, m bat mòtye. Ah monchè, jèn ti gason kou w pral nan bous alkò menn. Non, ou konnen, se li menm m jwenn, m oblije fè l. Kenbe sa pou peye kay la. Pa cho nèg, pa cho, Bondye beni w. Mèsi anpil wi. Yo, zanmi. Hein? Si jwenn sa, sa w fè avè l? Sa m ap fè avè l, m ap fè foli. Kòman, jèn, misye se yon moun fou menn. Vini nèg, vini, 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 vini. Ann pale, ann pale. Wi. Yo, zanmi m travay la chak 15, chak 30. Wi, chak 15, chak 30. Vwala, m gentan gen plizyè moun k ap travay avè m. Mete sou sa. Oh, sa pa depan de travay la. M ka travay. M ka travay. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm nèg mwen. Pa gen pwoblèm non nèg mwen. Men, mèsi anpil. Yo zanmi, m ap rele w tande papa. Pa cho, n ap wè. M ap rele w. Bèl ti jèn gason sa pral nan travay di men. Gade yon bon nèg mesye. Yon bon nèg. Ay, nèg la bon, men m pral peye kay la la. M ka tou retounen lakay wi. Mesye non, si m ale l ap rankontre avè m, l ap panse m ap swiv li, m ale. Woy, mèsi Bondye, nèg la bon. Woy. Mwen lakay la wi, wi, banm la. Ay, ale. Sa w fè la? A pa met men nan kòlèt, an? Baby, ou pa wont, ou antre lakay mwen, ou ansent mwen. Gad, gad istwa fi a deja, mesye. Ou ansent mwen. Men m vini ou pa vini pran pote anyen pou mwen, ou pa konn sa m manje, sa m bwè, baby. Kijan w fè mechan konsa nou menm gason Sendomeng? Mwen te sòti ankò, m ansent ou? Ou antre lakay mwen, ou ansent mwen. Kòman, kòman m ansent ou an? Kay mwen bout menm peye m pa menm ka peye kay la non. Ou di m ansent, ou di m ansent ou? Menm peye m pa ka peye kay la. On kesyon m ap poze w, sèl mwen ou genyen? Oh, se sèl ou menm mwen genyen, wi. Èske lè m pa t peye w? Wi. Ou m fè yon bèy avan m peye w, m peye w, ou gwòs, ou gwòs pou lajan w. Ya fini, sa k pou di se pou ou gwòs, èske se sèl mwen genyen? Wi, se sèl ou menm mwen genyen, se. Anben mari w ye, kot mari w? Bon zanmi m zanmi avè w, epi ou di se sèl mwen ou genyen, yon sèl fwa m te rankontre avè w. Silvouplè, pa mwen, Macha, ou konn sa k rive, ou konn sa m ap fè pou ou paske m te rekonèt ou, e kenbe sa nan men w, tann non. Sa w gen cho konsa? Kòb sa kòb manman w ak papa w ye? Mèsi anpil. Kenbe sa nan men w. Konbyen w di kòb la te ye? 5000 peso kay. 5000 peso, enben, m p ap ka ba w tout 5000 peso non, m ap ba w, m ap ba w. Non, m te gentan di mesye a, e di m si te vle. Ey, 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 ou bezwen oubyen pa bezwen? Ou bezwen ou pa bezwen? Gade, m ap ba w 3000, w ap fè rès non, m ap konplete ba ou. Ou bezwen, ou bezwen? Mete m deyò, wi. Ban mwen l non. Non, si w pa bezwen, m t ap pran. Ou gen plizyè nonm. M bon kòb wè. On sèl bagay, lè m sou chemen, fè tankou w pa rekonèt mwen. Paske m k ap mache ak moun nan, ou vin bagay mwen. Fè tankou w pa rekonèt. Grate sou. Bon, tenten mesye. Pou yon kòb m gen nan men m pou m bay nan randevou. Kòb mwen, men makak la fè m bay kòb la, kounya m pa gen yon goud nan men m, sa m pral di la menm? M pa ka di fanm nan se kòb an m pèdi, kòb an m ret lakay la. Ah, sa m ap di, m ap di m bliye bous an, m ap di m bliye bous an. M tou lakay m ap di m bliye bous an, bon. M pa konnen sa l pral di. Tenten an fè m bay kòb la, sèl kòb la m te genyen bagay, kounya m pa gen yon goud nan men m. Oh chérie, comment vas-tu? Ah, anfòm, anfòm, anfòm. Wouch! Gad kijan chéri a bèl. Anfòm. Kòman w ye, kòman w ye? M pa pli mal, m pa pli mal. Jodi a m byen kontan rankontre w paske se yon jou nou t ap tann, paske m gen de bagay, m gen de bagay m ta bezwen di w. Antoulèka, n ap prale. Se la, se la devan la wi. Nou te gen pou nou te pran moto konn men li pa lwen. Ou pa konprann non? N ap ale, men devan la. M ale. Una película está filmando. Filmando una película. 3:30. Non, pa gen bon, cheri, antoulèka, se ou menm, paske pa t ap pran apèl. Ou konprann? Chak sa m ap fè pa gen anyen bon pou mwen. Ou pa gen madanm? Ah, cheri, bon, si m te gen madanm, ou panse m t ap fè sesi nan kò nou? Non, sa ka rive, ou konnen gason pa janm bay verite. Non, cheri, depi m wè w la, m santi se ou menm ki nan lespri m. A chak fwa sa m ap fè, se ou menm ki nan. Antouka, m ta renmen avè w yon sèn, m ta renmen kòmsi nou soude, kòmsi. Ou pa gen moun nan vi w menm, deja pa gen moun nan vi w. M ta renmen fè wout la menm. Cheri, m ta swete sa w di a se yon reyalite. E paske nou menm, dèfwa, Ok, ale. Manje, e kòm gade moun kòm nou. Ou pa konn lè w t ap sòti? Men w ap fè peye. Monchè, w ap peye, paske nou. Non, pa mwen k ap peye, kijan? Monchè, m ye pou sa, se pa pou nou. Ou pa ka peye, pou sa w mete m sòti, pou sa w di pou sa pou m ap peye, kote m pral jwenn kòb pou m peye? Monchè, sa n ap fè, nou bliye pou sa, se pa pou nou. Men sa n ap fè cheri, pa gen anyen n ap fè, kòm bagay yo la, ou la avè bagay yo a nèg la tou, paske lè nou pa gen lajan nou pa rele fanm nan, nou sòti yon sèl la jounen nou pa rete. Sa m ap fè la? Ou wè men la kenbe telefòn nan, m pa konnen. M bliye, ou wè sa manman Rizèz la fè? Ou wè nan pou m mete, ou wè sa manman Rizèz la fè? Li pran kòb la nan men l, li pran Ou pa menm gen lajan, nou bezwen sòti a, ala de.